Bondye beni w. Pou rezon sa nou di Bondye mèsi anpil anpil. Li fè jouk mwen menm tou nou kapab la e pami de moun espesyal e de kandida selès. Yon fason nou remèsye l pou chak lidè ki la k ap fè yon travay pou Bondye. M swete nou kouraj, kenbe fèm. Kondi lafoul se pa yon bagay ki osi fasil. Men mouton yo ap vle dekouraje w. Men mwen di w, kenbe fèm nan konfyans ou gen nan Senyè a, ou p ap soti wont. Nou kontinye remèsye l pou Reveran Pastè René Christel, yon sèvitè de Dye k ap fè dèzefò. Nou remèsye l pou kouraj li, pou. E anpi volonte l lakay Bondye. E nou remèsye madanm pitit li ki dakò k asepte l bay tèt li pou Bondye. Ke Bondye kapab beni l e beni ministè li. E ke Bondye beni e pastè k ap de sèvè legliz isit la. M kwè Atonèl se sa? A? Atonwèv. E ke Bondye beni pastè a, ke l beni madanm pitit li e komite k ap desèvi legliz la avèk li, ke gras Bondye kapab vide sou yo an abondans e ke Bondye beni nou chak ki asepte kite kay nou, kite fanmi nou pou vin kouvri pwogram sa a. E mwen deja di nou bòn fèt! Bòn fèt, bòn fèt, ke Bondye beni nou. Ebyen, non pa mwen se zanmi w, se frè w, Evanjelis Isnardin Bernardin alyas 14 ans dans le monde invisible, orijinal. Nou se yon mesye marye, nou genyen 14 pitit. Nou gen 12 pitit Bondye ban nou, 6 fi, 6 gason, e nou tout la n ap bay Bondye glwa. Nou gen 2 pitit adoptif ke Leseyè ban nou, e n ap avanse pou n bay Bondye glwa. Bondye beni w. Nou pa gen anpil tan depi n ap viv sou tè a, nou gen 28 an depi n ap viv sou tè sa a, Leseyè pran nou e nou retounen a lavi ankò. Okazyon pa m nan di w. Pa dekouraje. Pa imilye tèt ou. Pa boukante Bondye. Pa kwaze Bondye. Bondye rete Bondye. Bondye plis Bondye egal Bondye. Kote n ap jwenn lèkti de mesaj de la parole de Dieu? Se dans le livre de Genèse, chapitre 37, de vèsè premye jiska onzyèm vèsè. Jenèz, chapitre 37, e vèsè 5 a 11, plito. Bondye beni w. M gon bagay ke m vle di nou, m pa vin isit pou vin fè lòm plezi, m pa vin isit fè relasyon lòm. Nou pa vin isit pou nou fè pale de nou, men nou vini yon okazyon ke le Seyè voye nou anonse w la bòn nouvèl sa k gen pou pase. Veye w atansyon. Lagè avèti pa tiye kokobe. Bondye beni w. Chak lè m antre isit, m antre pou yon rezon byen detèmine. E m pa osi fasil, m pa yon moun ki fasil. Men lè Bondye vle a, ou ka t ap chache m nan nyaj la, ou pa t wè m epi w wè m anba pye w la. Amèn. Paske volonte Bondye, pèsòn moun pa ka fè anyen la ladan l. M sonje twazan pa la, m te vin isit. Mwen te vin preche mesaj lapwofesi ke Leseyè te bay, sa k gen pou rive. Mwen pa te ko menm pran de a twa jou, epi Leseyè kòmanse montre kisa k ap pase. Bondye beni w. Nou tounen ankò la pou nou vin pale Ayisyen, Ayisyèn. E sa k gen pou pase pandan m la menm. M kwè m antre swa nan samdi e l resanm ke depi sanble depi nan lendi Ayiti cho kon dife pou tèlman palavòl. M pa yon mesaje senp, m pa yon senp moun alòdinè tankou tout moun vle fè l, men m se yon angaje, m se yon aple, m se yon chwazi epi m se youn nan moun. ke ki nan pla men Papa Bondye, sa l di m di w la, si w vle l pran l, si w pa vle l, wa kite l, men pi devan w ap bezwen l. Amèn. M ta renmen w leve men w di Jezi rele a bezwen. M ta renmen w repete mo sa, di mwen menm, m ap retire mwen menm nan mwen menm pou m viv pou Jezi. Mwen menm, m ap retire mwen menm nan mwen menm pou m viv pou Jezi. Bondye beni w. M pa konn si w ka ede m di konsa. Anyen nan mond sa pa fè m egare. Anyen nan mond sa pa fè m etone. M jire kay Bondye pou m rete. Lakay Bondye se la pou m trepase. Anyen nan mond sa pa fè m egare. Anyen nan mond sa pa fè m debouse. M jire kay Bondye pou m rete. Lakay Bondye se la pou m trepase. Bondye beni w.